Videyo sa fè espesyal pou ou menm, ou menm ki pirate, ou menm ki pirate chak mesaj ou voye, gen lòt moun ki pral resevwa l. Chak mesaj ou voye, gen lòt moun ki pral resevwa l sou WhatsApp ou. Ok, kijan nou pral fè dekouvri sa? Trè fasil. Pran WhatsApp ou, mete l prè. Pran WhatsApp ou, WhatsApp ou, WhatsApp ou, ou wè WhatsApp la? Mete l prè. Nou pral antre nan WhatsApp. WhatsApp nou, nou pral antre nan WhatsApp. Ok, eskize m. Lè nou fin rive nan WhatsApp, lè nou fin rive nan WhatsApp, sa n ap fè? N ap ale nan 3 ti pwen sa yo anlè la, nou wè 3 ti pwen sa yo, opsyon siplemantè. Nou pral nan opsyon siplemantè, 3 ti pwen yo, se li menm ki rele opsyon siplemantè. W ap ale ladan. San pèdi tan, ou pral nan aparèy konekte. Si ou pa gen aparèy konekte sou telefòn ou, sa pral depan, sa pral depan WhatsApp ou gen an, w ap kontwole. 5, 6, ok. Men sa, se WhatsApp Business m gen, aparèy konekte, m pa konn kisa l ap make pou ou, si se an anglè oubyen se an lòt lang, men an fransè, sa aparèy konekte. N ap peze ladan, paw. Epi la, y ap di nou konekte un appareil. Ou wè? Un appareil connecté sur 4. Men pou nou wè aparèy la konekte, men li appuyer sur un appareil pour le modifier ou supprimer. Ou wè? Mon ami Jane connecté a, ou wè? On zanmi m ki gen Jane, ou wè sa li fè, li pirate m. Kounye a, si w bezwen retire, kijan w pral fè? W ap annik peze, ou wè? Ou peze 3 ti pwen sa. Opsyon siplemantè, ou peze l, epi ou siprime. Epi kon fin siprime, paw, li soti. Ban m fè l. Siprime, retire. Vwala. Mon ami Jane soti, yo di itilize WhatsApp sur d'autres appareils. Ay di la, WhatsApp an pa pirate. Mèsi, felisitasyon, pa bliye kite yon abòne, yon jèm, yon pataj pou chak moun ki gen WhatsApp yo pirate. Epi yo ta renmen dekouvri sa. Si w ta anvi konnen kijan pou pirate WhatsApp ou, WhatsApp yon moun, yon zanmi a distans, moun nan te mèt byen lwen, fè m konnen nan videyo a.